E bonswa tout moun, e non pa m se Jean Philippe Daniel. E jodi a nou vini avèk yon tutorial pou ou e kòman ou kapab itilize aplikasyon sa ki se Mobizen e kòman ou kapab itilize l. Nou prale, ou prale sou Play Store, li gratuit, li gratuit. Lè ou rive sou Play Store, ou mete l, ou fè rechèch. Apre sa, lè ou rive, ou klike sou aplikasyon an. Lè ou fin klike, mwen menm mwen te deja genyen l e mwen pa bezwen dezenstale l paske mwen te download li. Kounye a nou pral montre w kòman ou kapab fonksyone avèk aplikasyon. Lè ou rive sou aplikasyon, se yon aplikasyon ki vrèman bon, ou kapab record. Se yon aplikasyon ki vrèman e trè bon. Se te tutorial sa nou te pote pou ou. Mèsi avèk tout moun k ap swiv nou, k ap swiv chanèl Info Évangélique. Mèsi tout moun. Nou swete ou pase yon bòn sware oubyen yon bon jounen. Ke Bondye beni w.